Madanm li, epi misye sòti, li di l al Pòtoprens. Kounye a, manmzèl te gen yon zanmi, li gen randevou a misye k ap vin kote l. Epi, lè mari a rive nan wout, li gen pwoblèm, li retounen inapèsi. Epi, dam nan pa t gentan gen chans pou l di nèg ki t ap vin kote l la, mari l vini. Epi sepandan, nèg la vini, li pran dlo bay misye, misye benyen, misye manje, epi misye kouche, fatig pran l, misye ap dòmi. Men fi a pa janm dòmi, l ap kalkile ki sa k pral pase paske nèg la gen pou l vini. Epi pandan mari a ap dòmi, manmzèl di, bon, m konn sa m pral fè wi. Gade, kou misye vini, m ap pran pòz lwa pran m. Kounye a, nèg la menm ki vini, li frape pòt la 3 fwa. Manmzèl di, Hey! Ou rele m 3 fwa ou wè m pa reponn, konn anraje a la e! Ou rele m 3 fwa ou wè m pa reponn, konn anraje a la e! Ou mèt ale e w a tounen demen konsi nan toujou la. Kounye a, nèg la menm, misye kouri leve nan dòmi tankou egare, li konn se lwa fanm nan gen, misye al pran gode dlo, l pran balèn. Misye di ou rele m 3 fwa ou wè m pa reponn, konn anraje a la e! Ou rele m 3 fwa ou wè m pa reponn, konn anraje a la e! Ou mèt ale, w a tounen demen. Lè fanm nan wè l pran misye vre, fanm nan di ou fout rele m 3 fwa, ou wè m pa fout reponn. Konn anraje a la e! Ou rele m 3 fwa, ou wè m pa fout reponn. Konn anraje a la e! Ou mèt frenk ale, w a tounen demen, konsi nan toujou la. Kounye a, lè fanm nan wè l pran misye byen, epi lwa a desann. Epi mari a di, mesye, e pa ti fatige lwa sa fatige w non madanm mwen. Fanm nan di, ay, lè w wè towo sa moute sou mwen, se devore m devore m wi. Kounye a, demen maten pandan fanm nan pral nan dlo, li wè nèg la li te gen randevou a. Misye di, mesye, m te manke ale pou te ban m yon gwòg wi. Fanm nan di, si m pa gen may konsa, m pran nan tenten.